Medam, mesye, bonjou, bonswa, sa depan de nan ki moman ke w ap gade videyo a. Se dezyèm sòti nou pou epizòd Focus. Se dezyèm epizòd Focus, ribrik sa ke nou vin ansanm avèk li, ki pase chak debi semèn. Wè, chak debi semèn, n ap pase emisyon sa a, ribrik sa a, sou platfòm GG Music. Nou genyen plizyè ribrik ki egziste, nou gen An Brèf, e la mentnan nou vini avèk Focus. Focus se plis enfòmasyon, se plis enfòmasyon, se plis fòmasyon, se plis vrèman yon bagay ki vrèman striktire e ki vrèman rechèche. Pa deplase, nan videyo a nou pral ba ou top 10 atis nan kategori varyete le plus écouté sur Spotify. Donk, pa deplase, nou pral ba ou top 10 atis la, petèt atis pa w la, li fè pati de ladan l. Ale! Nou retounen pou nou pale w de top 10 atis ki li menm ki yo ki pi ekoute sou Spotify. Presizeman sur Spotify. Ok, Spotify, nou konnen se yon platfòm streaming ki vini de suit. Spotify li menm li kate, nou kwè li vini nan twazyèm pozisyon oubyen dezyèm pozisyon nan top nan platfòm ki mye peye dans le monde. Aprè nou gen Tidal, nou gen iTunes, epi nou gen Spotify. Top 3, 3 platfòm sa yo, se 3 platfòm ki mye peye dans le monde entier en matière de streaming. Men mentnan nou pral pale, nou pral ba ou 10 atis ki li menm ki pi ekoute, ki gen plis oditè chak mwa, ki kontabilize chak mwa, le nombre d'auditeurs chak mwa, chak moun ki streaming mizik yo. Donk nou pral ba ou nombre d'auditeurs chak mwa. Se pa nombre de streaming. Ok, se plis nan kategori varyete. Nou pral kòmanse ansanm avèk top 10 atis sa yo. Ann ale! Nou gen Darline Desca, Darline Desca ki li menm se ki vini an dizyèm pozisyon, an dezyèm pozisyon Darline Desca ki kontabilize 8593 oditè chak mwa. Sa di chak mwa Darline Desca li menm li genyen 8593 moun ki ap stream mizik li. Donk, li fè pati de top 10 atis nan kategori varyete, pa kont, kit fi, kit se gason, se pa sèlman fi. Donk, Darline Desca li vini an dizyèm pozisyon. An nevyèm pozisyon, nou genyen Blondedy. Donk, m pa konnen, m poko fè mizajou an, petèt nan mwa k ap vini yo la, nou pral ba ou. E n ap make sure chak mwa, nou ba ou de mizajou de top atis ki yo menm ki gen plis oditè, paske nou konnen Blondedy la fèk li soti yon mizik, e nan mwen de jou, nan mwen de 24 è, li gentan kontabilize 1 milyon de vues. Donk, aprè, se sou YouTube, men platfòm Spotify, Tidal, sa se autre chose. Nou menm nou rete sou Spotify. Donk, Blondedy li menm li vin an nevyèm pozisyon, ki kontabilize 8668 oditè chak mwa sou Spotify. Donk, fanatik Blondedy yo, met bravo, met bravo anba kòmantè la, si w renmen kijan atis ou ap byen pase. An uityèm pozisyon nou twouve Fatima. Fatima, byen ke nou wè li pa fè bri menm jan avèk tout lòt moun k ap fè bri yo, men pa kont Fatima, m etone ke Fatima li vini an uityèm pozisyon ki kontabilize 10 037 oditè chak mwa ki ap stream mizik li. Gen 10 037 pèsòn k ap stream mizik Fatima chak mwa. Donk, li vini an uityèm pozisyon. E an setyèm pozisyon, les Flow Nation, mete sa nan kòmantè a, les moun nan Flow, moun Flow Nation yo, montre ke nou fyè de atis nou. Florence ki vini an setyèm pozisyon, ki kontabilize 12 086 oditè, sa di li gen 12 086 oditè sou Spotify k ap stream mizik li. Se ke sou Spotify, ok? Se pa nan lòt yo. Byen evidaman, nou pral fè rechèch, nou pral mennen ti ankèt nou pou nou pran ansanm d'oditè, tout platfòm konfondi, ki atis li menm ki kenbe rekò sa. Donk, la nou rete nan Spotify, nan Spotify Florence li vin nan setyèm pozisyon ki kontabilize 12 086 oditè. Nou gen touswit an sizyèm pozisyon Kenny Haiti ki kontabilize 12 784. oditè. Donk, Kenny li menm ki te fè yon bon ti tan kanpe, e petèt nan pa rapò a vi familyal li, nou konnen ke misye gen yon ti, gen yon nouvo ne, donk, lavi papa, lè w rantre nan vi sa, lè w travèse etap sa, se pa menm bagay. Donk, li te fè yon ti kanpe. E donk, nonb doditè misye an, li bese, paske avan li te plis. Men la, li vini an sizyèm pozisyon ak 12 784 oditè sou Spotify k ap stream mizik misye yo. E apre nou genyen K-Dilak. K-Dilak, nou pran yo separeman, paske yo chak la gen yon kont pèsonèl. Menm si yo an duo, men yo chak la gen yon kont sou Spotify e kont yo a yo verifye. Donk, tout atis sa yo n ap site yo la, se des artistes ke kont yo verifye pa Spotify. Kont yo verifye pa Spotify. Donk, nou gen an sizyèm pozisyon, an senkyèm pozisyon. Mentnan nou rive nan top 5 lan. Top 5 atis sa yo ki li menm nou pral ba ou la, se 5 atis sa yo ki gen plis oditè, gen plis moun k ap stream mizik yo chak mwa sou Spotify. N ap pale pou K-Dilak. K-Dilak li menm ki kontabilize 14 323 oditè chak mwa. Chak mwa, sou Spotify, gen 14 323 pèsòn ki ap stream mizik yo. Alò, lè nou di oditè, sa di chak moun k ap stream mizik misye chak jou. Sa vle di, platfòm nan li menm, li pran moun sa yo, li gade pou wè èske moun yo regilye. Donk, si yo mete nonb sa, se ke gen 14 000 moun ki chak jou oubyen chak semèn ap stream mizik yo. Alò, m pa ba w nonb de stream ke yo fè. Ki atis ki gen plis stream sou Spotify. M ap pale w de nonb de pèsòn k ap stream mizik yo. Sa vle di, yon grenn moun ka stream mizik yon atis 1 milyon fwa nan yon mwa. Men se byen ke se pa kòmsi m ta di w se yon bagay ki enposib. Bon, si se le ka, se byen pou atis lan, sa ap fè moun nan rantre kòb. Men, yon grenn moun li menm li ka stream mizik atis lan konbyen fwa nan yon jounen. Sa vle di, se nou ba ou se nonb de pèsòn k ap stream mizik la, se pa nonb de stream, atansyon, se nonb de pèsòn le mwa k ap stream mizik e atis lan. Donk K-Dilak ki an senkyèm pozisyon ak 14 323 oditè. Epi dèyè do l nou genyen Bedjine. On dirè ke K-Dilak e Bedjine yo menm yo, keseswa an fizik ou an dijital, men ti dam yo, yo p ap mache san lòt. Donk Bedjine li menm ki kontabilize 14 943. Donk il y a une différence de 700 pèsòn an plis. Se vrè, 600 e kèk pèsòn an plis de K-Dilak, Bedjine ki gen 14 943 oditè. Epi an twazyèm pozisyon nou gen Mikaben e a mon grand étonnement, mwen etone m wè Mikaben li an twazyèm pozisyon, m fè rechèch pou m wè èske pa gen lòt moun ki gen plis stream ke Mikaben, paske Mikaben pa vrèman soti mizik. Men pa kont, lè yon atis li menm li patisipe nan yon pwojè yon moun, Spotify li menm li kont li mizik sa li osi moun nan ka mete sou platfòm li, menm si se pa li ki chante l. Men se li ki fè mizik lan li ka mete sou platfòm li. Donk, Mikaben byen ke ou pa tande l ap chante, men li pwodui anpil atis. E sou platfòm misye a, gen de mizik ke li pa chante ki sou platfòm nan ki fè anpil, anpil, anpil vi, anpil stream. Donk Mikaben ki etone m ki vin an twazyèm pozisyon. Li pa fè bri men li genyen oditè, li gen anpil oditè ki ap konsome mizik li chak mwa sou Spotify ki li kontabilize 25 925 oditè. Sa vle di gen 25 000 moun, gen 25 925 moun k ap stream mizik misye chak mwa. Mikaben. E an dezyèm pozisyon medam mesye, nou konnen l deja, mesye dam sa yo te ansanm, yo te la deja, yo te gen yon relasyon deja, donk m ap kite w devine, epi vwala, m ap kite w devine. Donk devine. Bon, kòm m konnen w pa ka bay, ou pa ka devine konsa, n ap ba ou l. Nou gen Roody Roodboy li menm ki kontabilize 35 655 oditè chak mwa. Li gen 35 655 moun k k ap stream mizik Roody Roodboy sou Spotify. Sa di, yon grenn moun ka stream mizik atis lan 1000, 2000, 3000 fwa. Men moun nan li menm, yo kontwole konbyen moun ki ap stream mizik misye chak fwa. Di nou konbyen oditè ki ap stream mizik misye, ki ap tande misye chak mwa. Se 35 655. Epi byen evidaman, san kontestasyon, san pale anpil, la diva, la déesse, la reine des reines, nan 10 dènye ane sa yo, nan 10 dènye ane sa yo ki pase a la, se la seule, se la seule femme et le seul artiste haïtien ki kenbe nan kategori varyete byen sûr, ki kenbe yon nivo ou pa santi ke chak ane e l ap pran yon ekstansyon. Byen evidaman se Rutshelle Guillaume ki kontabilize 57 763 oditè chak mwa. Donk, medam mesye, se konsa e top 10 atis sa yo nou ba ou l ki gen nou e Rutshelle li menm ki an tèt la, ki an tèt e donk du coup ki gen plis oditè k ap stream mizik misye yo. E m kontan, m kontan pou atis nou yo paske gen de oditè ki menm ki pa sèlman Ayiti, gen ki an Amerik, gen ki an Ewop osi. E Rutshelle li menm li gen yon pakèt moun k ap stream mizik li an Ewop. Donk se petèt pou sa ke nonb doditè Rutshelle li menm li ogmante paske menm an Afrik osi gen moun k ap tande mizik, sitou avèk kolaborasyon ke li fè avèk Afriken an, gen moun ki tande, k ap swiv Rutshelle li menm nan tout, bon m pa di nan lemonn antye men an Afrik, an Ewop osi, byen evidaman an Frans e Ozantiy osi gen anpil moun k ap tande Rutshelle ki li menm ki kenbe klasman an, ki kenbe tèt klasman an la, an atandan ke Roody Roodboy li menm li monte nivo a, konprann? Paske aprè aparisyon Roody Roodboy nan avan premye Dadju o Kanada, m panse ke nonb doditè misye pral ogmante la. La bagay yo bèl pou misye. Paske li kòmanse gen fanatik e gen atant. Han! Donk, m swete atis nou yo bon siksè e m kontan ke kilti ayisyèn nan, mizik ayisyèn nan, li pa mouri, gen atis ki ap fè efò, gen atis ki ap travay, gen atis ki ap pwodui e sa fè plezi pou m wè ke nou moutre nivo a e nou gen nivo, nou gen nivo e le jou ke mizik nou li resi travèse le mond antye m garanti nou pral gen kòb ki pral fèt. E m swete ke ipokrizi sa ki nan mitan sa yo, sa nou rele HMI la, yon ipokrizi anraje, m swete ke sa li menm li amelyore. Donk nou gen pou n vini ansanm avèk tout detay sa yo, men pa nan ribrik sa, men m panse ke nan an brèf, gen bagay k ap vini. Donk, mèsi pou ekout ou e pa bliye pataje, abone e aktive klòch lan pou w kapab resevwa notifikasyon nouvo videyo nou yo. Kòm nou di w, chak debi semèn ou chak 2 fwa nan semèn nan, n ap ba ou yon ribrik fokis e n ap pote enfòmasyon ki enteresan pou ou menm. Mèsi paske w t ap swiv e mèsi paske w pataje e mèsi paske w kite yon kòmantè. Di nou sa w panse nan kòmantè e pa bliye lage yon ti pous pou montre ke ou renmen sa k ap fèt la. Tchaw!